pral gen rapò avèk lagè fwad. Kisa ekspresyon gè fwad la sinifye? Gè fwad, se pa t yon gè ki te gen tire. Se pa t yon gè tou kote yon peyi te atake yon peyi fizikman. Se pou rezon sa a ki fè yo rele l gè fwad. Se te yon gè de pwopagann. Se te yon gè dafwontman psikolojik. Se te yon gè ideyolojik ki te egziste antre de sipèpwisans ki ta pral domine lasèn mondyal a sèt epòk, se te Etazini avèk Larisi, oubyen l'URSS, ki se l'Union des Républiques Socialistes et Soviétiques. Poukisa gè la? Koz fondamantal gè la, se la montée de deux systèmes économiques divergents au lendemain de la Seconde Guerre mondiale. Au lendemain de la Seconde Guerre mondiale, pral gen de sistèm ekonomik divèjan ki pral monte atravè lemond, ekonomi kapitalis e ekonomi sosyalis. Se de sistèm ekonomik ki nètman opoze. Marc Bloch, ki se yon psikològ alman, misye defini kapitalis kòm etan yon sistèm ekonomik baze sur la primauté des entreprises privées. Marc Bloch pral di le capitalisme se manifeste par le libre-échange, par la concurrence, par la prépondérance des détenteurs capitaux à l'intérieur ou à l'extérieur du pays. Kapitalis pral karakterize pa la propriété privée des moyens de production, la loi du marché, l'offre et la demande, la recherche du profit et de l'efficacité, une économie de marché, la séparation du capital et le travail, et dans le capitalisme, l'État reste un arbitre. Cependant, le socialisme pral pran nesans avèk Karl Marx, avèk Engels, avèk Proudhon, dans le temps, paske yo ta pral kritike le système capitaliste antan ke yon abi. Larisi, aprè la Seconde Guerre mondiale, pral adopte le système socialiste ou communiste, alò ke Lèzetazini li menm, li pral adopte yon sistèm kapitalis. Larisi kwè nan kolektivite dè mwayen de pwodiksyon, alò ke Lèzetazini, li kwè nan sa yo rele pwopriyete prive dè mwayen de pwodiksyon. An efe, antre 1947 a 1949, pral gen 8 peyi de Lewòp de Lès kòm Albani, Tchekoslovaki, Lawongri, Lawoumani, Lapolòy, La Repiblik Federal Alman, La Yougoslavi, Lalbani, peyi sa yo pral tonbe sou la dominasyon de la Risi par l'intermédiaire de Kominfòm. Le prezidan ameriken Harry Truman, an tèm de reyaksyon, le 12 mas 1947, ta pral pwononse le diskou de la guerre froide devan le Kongrè dèzetazini. Anpil moun te pè, di si mond la gen 2 zan yon gè fin pase ladan l an 1947, pou yon lòt gè pral eklate, yo te konsidere l kòm menas twazyèm gè mondyal. Kisa Etazini li pral fè an tèm de reyaksyon? Ebyen, piske Larisi te gentan etabli l an Ewòp de Lès, Etazini pral responsab pou l konstwi lè peyi de l'Europe de l'Ouest ki te kraze au cours de la Seconde Guerre mondiale. Etazini pral pote yon èd finansyè avèk yo, e èd sa a, li pral kreye an avril 1947 sou le non de 1949 sou le non de Plan Marshall. Le Plan Marshall se yon èd finansyè ke Etazini li te pote avèk peyi Lewòp de Lwès yo pou yo te kapab rekonstwi au lendemain de la Seconde Guerre mondiale. Kiyès ki te elabore plan sa a? Se te le jeneral ameriken George Marshall. Plan sa a te la pou l te envèsti dè milye de dola pou rekonstriksyon de Lewòp de Lwès. Sepandan, Etazini li menm, li te vle bay peyi sa yo èd militè yon fason pou l te kapab anpeche yon nouvèl atak sovyetik. Li pa t lòt ke Òganizasyon du Traité de l'Atlantique Nord, koni sou le non de otan. Otan se Òganizasyon du Traité de l'Atlantique Nord. Otan te kreye le 4 avril 1949. Le but de l'OTAN, c'est de maintenir la paix et la sécurité, sauvegarder la stabilité et le bien-être dans la région Atlantique Nord. L'OTAN est conçue pour contrer une nouvelle attaque soviétique, pou ke Larisi pa t anvayi les pays de l'Europe de l'Ouest. Peyi ki pral sou kont Larisi yo, yo menm, yo pral kreye, an kèlke sòt, yon alyans militè e defansiv pou envite, oubyen pou evite an kèlke sòt Lèzetazini penetre an Ewòp de Lès. Alyans sa a pral rele Pacte de Varsovie. Le Pacte de Varsovie pral kreye le 14 me 1955 à Varsovie, capitale de la Pologne. Se dans le but de contrer une nouvelle attaque soviétique. Se te yon alyans militè e defansiv. Larisi tou pral bezwen bay dè zèd finansyè. Larisi pral oblije kreye yon òganizasyon kounye a yo rele KM. KM se Konsèy dèd ekonomik mityèl oubyen Konsèy dasistans ekonomik mityèl. Kòman gè la pral evolye? Ebyen gè la pral pwovoke sa yo rele yon lòt gè kominis ki pral fèt an Kore di Nò antre 1950 a 1953. Kiba pral gen pwoblèm avèk Lèzetazini, paske Etazini depi 1800, depi 1902, yo te siyen yon akò avèk Kiba, yo rele amandman Platt, kote yo te gen dwa pou yo te fè entèvansyon a nenpòt ki lè Kiba. Arive Fidel Castro o pouvwa, lòske li fin ranvèse Fulgencio Batista an 1958, lòske li pran pouvwa an 1959, li pral entèdi Ozetazini pou yo penetre a Kiba. Etazini ki te gen dè zizin sikriyè a Kiba, Etazini pa ka antre Kiba pou l pran yo. Ebyen, pa konsekan, Etazini pral vle fè lagè avèk Kiba, e Castro an bon entelijan te oblije al jwenn l'URSS, kouri ale oprè de Larisi, e Larisi te voye dè misil al enstale a Kiba an 1962. Arive de Kiba a Kore di Nò, se pa t ankò yon gè ewopeyèn, men se ta pral yon gè mondyal, men se pa t yon gè ki te gen afwontman fizik, men se yon gè ki te gen afwontman psikolojik, jan nou te di sa. Kòman Etazini pral reyaji pa rapò avèk misil Larisi te voye a Kiba? Ebyen, le prezidan ameriken John Fitzgerald Kennedy pral fè yon entèvansyon pou l mande an kèlke sòt pou yo leve tout misil ke Larisi te gen a Kiba. Men sa pa t anpeche nan plantil ke Larisi t ap voye Kiba, Larisi te retire enpe nan misil yo e Kiba pral rete jiskaprezan. Depi larive de Fidel Castro, le sèl eta sosyalis e kominis nan tout Amerik la pral rele Kiba. Kòman lagè fwad pral fini? An 1985, nou pral asiste a larive de Mikhail Gorbatchev o pouvwa nan peyi Larisi. Mikhail Gorbatchev pral estime ke l pa gen mwayen ankò pou l kenbe 15 peyi ki te fè pati de l'URSS. Li pa gen ase de mwayen ekonomik. Li pral deside kraze KM ki se Konsèy dèd ekonomik mityèl. Li pral deside mete fen avèk Pacte de Varsovie. E an 1989, nou pral genyen mi ki te separe Lalmay de Lès ak Lalmay de Lwès, paske o kou de lagè fwad, tèritwa alman te divize an 2 pati. Almay de Lès te sou kont Larisi, yo te rele l RFA, ki se Repiblik Federal Almann. Alò ke Almay de Lwès te sou kont Lèzetazini, yo te rele l RDA, ki se Repiblik Demokratik Almann. Men yo te separe pa yon gwo mi, yo te rele Mur de Berlin. E Mur de Berlin ta pral tonbe, li ta pral detwi an 1989. Avèk la construction du mur de Berlin, pa gen mwayen ankò pou peyi sosyalis yo, yo menm yo te rekonstwi mur sa a. Ebyen, Mikhail Gorbatchev, an 1991, pral pran desizyon pou l kraze blòk sosyalis la. Jodi a Larisi pral yon peyi demokratik, kote eleksyon pral òganize libreman, kote pral gen de pati politik ki pral fonde nan peyi Larisi apati de 1991, kote eleksyon an pral fèt pa sifraj inivèsèl. Men avan Larisi li pa t janm gen yon privilèj demokratik konsa. Ebyen se la nou rete pou jodi a. Nan sa ki gen rapò avèk gwo pelerinaj n ap fè sou. istwa ki te dewoule nan mond la. Mèsi, ayibobo avèk nou tout.